Gon nèg ki soti dans le nord, zam a la men k ap mache pou l antre nan kapital la pou chavire prezidan e l fèt vre. M ta renmen gon nèg ki gen grenn nan bouda l, ki gen pèp la dèyè l, ki gen foul la, ki mache, ki di bon m pral libere Ayiti. M pral fè devlopman an Ayiti. M pral pran pouvwa a. E m pran pouvwa a, nou mete yon gouvènman pwovizwa avèk yon ekip moun serye, epi nou deside n ap devlope Ayiti. Epi nou di men sa nou vle, men sa nou vle, nou peryòd de 100 tan. M bezwen yon nèg ki gen grenn nan bouda konsa pou fè l. Paske twòp, twòp deriv. Twòp deriv nan yon peyi konsa, mesye. Nou jwenn yon opòtinite pou nou devlope Ayiti. Gras a prezidan sa ki fè nou pas la, nou pran l pou yon mal, se Bondye ki fè misye aji jan nou wè li aji a la pou l louvri je pèp ayisyen, menm si m konnen anpil fwa sa fèt. Nou toujou rete inaktif, 12 janvye te ban nou l, aprè lanmò prezidan Jovenel nou te jwenn li. Jodi a la a, nou gon mouvman kanal ki ban nou l, nou pa ka kite sa pase, paske mouvman kanal la ankò fè je nou pi klè. An nou sispann betize Ayisyen. An nou sispann ap nou youn ap dechire lòt. Nou youn ap abese lòt sou rezo sosyal la. Nou youn ap di lòt pa konn li. Nou youn ap di lòt pa konn ekri. Nou youn ap di lòt pa konn pale. Nou youn ap rele lòt malere. Nou youn ap rele lòt moun sal, moun sesi, moun sela. Se pa moman sa a, nou pa nan ère sa a. Nou pa nan ère de la division, men nou nan ère de l'union. An nou reyini pou nou devlope peyi nou paske Ayiti se pa nou. Peyi kote w ye aletranje a pa peyi w. Lè twazyèm gè mondyal la kòmanse la, se Ayiti w ap anvi retounen. Paske se li k ap peyi w. Ou p ap ka rete nan peyi sa yo. An nou sispann kanpe anfas peyi a paske nou gon moun an Ayiti ki nan djòb k ap vòlè lajan leta. An nou di l sispann. An nou di l lajan sa m pa bezwen l ankò. Li pa bezwen fè m byen ankò. An nou devlope peyi a pito pou m ka tounen, pou m vin viv lakay mwen. Jodi a m ap redi l ankò, gon mizè nwa Ozetazini. Nou ap kache l, nou pè pale l. Pandansetan yo ouvri pòt se la pou nou vini. Poukisa yo pa fè devlopman lakay nou pou n ka alèz? Pandan kèlkeswa fason an n ap plis alèz lakay nou. Poukisa nou pa goumen pou bagay sa yo pito? Poukisa n ap sasinen peyi a konsa? Poukisa n ap kraze Ayiti konsa? Poukisa n kanpe anfas Ayiti konsa? Poukisa n ap fè konplo kont Ayiti konsa? Poukisa n pa vle renmen peyi a? Poukisa n pa vle bonè pou nou, pou pitit nou? Poukisa nou ap fè sa pèp ayisyen? Poukisa n ap batay konsa? Poukisa w rayi m nan? Poukisa l rayi w la? Poukisa l rayi l? Poukisa batay sa a? Poukisa w ap anpeche m avanse a? Kisa m ye pou ou? Se frè w mwen ye? Se sè w mwen ye? An nou sispann avèk bagay sa a. Poukisa pou m pran zam pou m bloke yon kote pou pèp ayisyen pa sikile? Poukisa pou m nan pòs olye m sèvi peyi a m ap vòlè lajan an? Poukisa m ap fè konplo ak lòt nasyon kont Ayiti? Poukisa m ap fè sa? Pandansetan, san k ap sikile nan venn mwen an, li di ke m se Ayisyen. M ap fè Ayisyen parèy mwen soufri konsa. Poukisa nou pa sezi opòtinite sa a pou n sove Ayiti? Poukisa mesye nou fè tout emisyon politik yo tounen blag? Poukisa enfliyansè yo nou fè tout emisyon politik yo tounen blag? Poukisa nou pa fè bèl analiz ki ka ede? Poukisa nou pa sispann bay vye, vye nouvèl k ap kreye plis gang nan peyi a? Poukisa nou pa chwazi an nou fè bon analiz pou ede peyi a? Poukisa jounalis yo nou se katriyèm pouvwa a? Poukisa nou pa pran pozisyon pou ke peyi nou chanje? Pou nou ka viv alèz, pou yo sispann tiye nou, pou madanm nou ka viv la, pou pitit nou ka viv la? Poukisa n ap fè yon peyi sa? Poukisa Ayisyen nou poko ka konprann? Yo louvri je nou, yo fè nou konprann sa nou ye, nou se yon pèp ki enpòtan, nou se yon pèp ki itil, nou se yon pèp ki fò, nou se yon pèp ki gen anpil enpòtans. Yo fè n ap goumen youn kont lòt pou montre ke nou pa anyen. Se pa vre! Poukisa nou pa vle konprann sa? Se yon sovè wi prezidan repiblik vwazin nan ye pou nou, paske se li menm ki fè nou konprann sa, se li menm ki fè nou santi sa. Poukisa, poukisa, poukisa Ayisyen nou pa ka batay ankò an 2023? An nou sispann batay apati de 2024 pou n kòmanse devlope Ayiti. Il est anormal pou yon pèp ap viv konsa, li pa gen dlo potab, li pa gen kouran, li pa gen lopital. Li pa gen manje pou l manje. Li anòmal pandan ke anndan peyi l la tout bagay sa yo ka fèt. An nou vini avèk yon seri de politik piblik ki ka devlope peyi a, fè l bèl, fè l gen tout bagay ladan. An nou vini avèk endistri, an nou vini avèk yon seri de bagay ki ka pèmèt ke nou pwodui anndan peyi a pou nou konfòtab. Yo fè nou manje malpwòpte. Yo imilye nou menn. Nou san valè tout kote nou ye. Pa gen okenn Ayisyen ki byen vre. Ou flank Etazini ou pa byen m konn sa. Ou flank ki kote yo rele l la Canada ou pa fout byen vre m konn sa. Ou flank an Frans ou pa fout byen vre m konn sa. Ou Chili ou pa fout byen vre m konn sa. Ou Brezil ou pa fout byen vre m konn sa. Ou Sendomeng ou pa fout byen vre m konn sa. Poukisa nap fè ipokrizi nan fout kraze lakay nou pou nap bay foulay. Nou son pèp ke m pa ka konprann. Nou enève m. M pa kapab ankò menn. M son pwofesyonèl, m al lekòl, m aprann pou m viv lakay mwen pou m travay. Nou tèlman ap mal fonksyone, nou fè se kay vwazen m ap vin pase mizè. Li pa nòmal pou yon pèp ap fonksyone konsa. Nou pa fout byen vre. Poukisa nap bay foulay? Poukisa nap kraze yon peyi konsa? Li lè pou nou pran konsyans.